Sa gen la, bòs sa? Sa pase. Anfòm wi, bòs sa. Sa byen, wi. A, nou poze atè plat, bòs sa. Se yon sèvis yo voye m vin bay nan men w la, patwon m voye m vin chache nan men w la. Ki patwon sa? Patwon m, e m di w patwon m, patwon m, m pa gen de patwon, sèl patwon m genyen. Non, m te pale a patwon deja, m di patwon pa gen. Mesye, antre zam nou non, nou pa ka rive nan baz moun ap n ap vin met. Antre zam nou baz. Patwon m, patwon m. Sa patwon di? Patwon di konsa w gon misyon pou ba li, l voye m vin chache l. Non, sèvis bay patwon an, patwon pa janm di m anyen, li pa di m sa k tonbe, li pa ka annik rete konsa pou voye m pote m sa k pase. Lari a mal brase, patwon an di konsa genlè kòb la twò piti, fò ta mete yon bagay sou li. Non, li pa kesyon de lari mal brase, men nan kesyon di l pa gen bagay sa yo, men fòk mwen gentan deyò deja, ou wè sa m di w? Men kòb la twò piti, kòb la twò piti. Non, donk, se gwo misyon li ye, e pa ti misyon piti li ye non. Non, bagay sa e bagay pou pale ansanm ak patwon pa w la, paske m gentan jere tout bagay deja, kòb mwen nan men patwon deja, ou wè sa m di w? Ou kwè sa, ou kwè sa? Ya. M pale a patwon an nan telefòn, di misye m pa gen kòb m ap bay. Se ke m panse ke se kòb li vin dèyè an jodi an, donk li pa gen kòb k ap bay jodi an. Ou wè sa m di w? Bon, fò ta fè tout mwayen posib kanmenm pou ta bay yon bagay wi. Non, pa gen bagay sa. Bon, bon m pa bliye w sa k pase menm. Nèg yo vin dèyè kòb mwen menm bagay. Patwon pale avè nou, li di nou pa gen kòb, mesye. Ou pa ka wè l konsa monchè. Kòman sa, mesye? Mesye, kòb patwon genyen nan men nou deja, nou poko bay anyen. Nou menm n ap vin pale. Mesye! Non, pa gen pale rèd la. N ap chèche, mesye. Ok, mesye. Antouka, mesye, bon, isi a, mwen jere zòn nan. Al lakay ou. Di patwon an m pa gen kòb pou m bay. Ok, mesye? Epitou, epitou, di l la pa pase konsa, mesye. Fò patwon jwenn kòb li ak deyò, epitou, si l pa ka jwenn kòb la, oubyen fò di l antre nan kay la, tande, mesye. Pa gen pwoblèm. Ok, ok, mesye. Ba nèg yo yon ti pèmisyon pou y ale. Apre de jodi, pa janm vin fè dezòd. Lage, lage pye nou, mesye. Lage pye nou, mesye. Cho, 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 cho. Lage pye nou. Ok. Ay cho. Lage pye nou, mesye. Patwon. Move, move, move. Patwon, sa k pase? Ranpli misyon nou, mesye. Lage pye nou, mesye. Mache rapid, wi. Yeah, mesye, m kontan sèvis la, wi, mesye. M ap met bagay nan men nou. Patwon, ou konnen bagay yo deja, patwon. Nou konnen bagay cho, n ap travay avè m, m ap peye nou. Epi nou ban m bon sèvis. Ok, mesye? Wi, gars, nou satisfè, se pou chanje moto a. Pa gen pwoblèm. Bon moto anba. Mal pase la menn, vi m ap mal pase, m bezwen travay, m pa ka travay menn. Kèlkeswa sa m ta jwenn nan vi m, m ap fè l. M bezwen travay, m pa ka travay menn. Gade kòman bagay yo ap mal viv pou mwen, Bondye. O Bondye, voye yon moun sou wout mwen non papa, pou m travay, pou m jwenn travay pou m fè Senyè. M bezwen lajan, m pa ka jwenn lajan pou m met nan pòch mwen. E m gen fanmi. Oh, mesye, sa k ap fèt la? Sa k genyen menm, papa? Sa k pase menm? Monchè, men move lavi mwen, papa. Ki jan move lavi an menm? Monchè, bon, ou konnen patnè m la, patnè pa m, m p ap leve lou, m p ap leve lejè ba l, m bezwen travay, m pa ka jwenn travay non, mesye. Wè depi w rankontre de bòs sa yo la, ou pa ka gen pwoblèm travay. Se vre. Èske ou konn non nou menm? Non, m pa konn non nou, m pa di w kiyès nou ye, mesye. Mande misye non l. Kòman ou rele bòs mwen? Se Egwi. Egwi? Wi. Ou poko janm tande pale sezi kilò nan imaj Pomon? Sezi kilò? Si. Monchè, e, m tande pale de sezi kilò a, men m pa, m potko rekonèt li non. Anben se mwen ki sezi kilò a. Ou menm ki sezi kilò a? Efektivman. Men ban m di w yon bagay mesye, kòm bagay yo ap mal pase pou mwen la, m pa nan travay. Kòman nou wè n ka ede m mesye nan sans sa? Depi w rankontre nou de a la, n ap foure w nan imaj Pomon, tout bagay ap vin swa! W ap monte moun ou vle, w ap gen kòb, w ap gen tout bagay nèt, etsetera. Mesye m p ap ba n manti, kèlkeswa travay m te jwenn pou fè a, m ap fè l. Ou pa gen pwoblèm monchè, m ap prezante w devan bòs mwen monchè. M ap foure w nan imaj Pomon. Ban nou fè sa yon fwa. Anban n ale, m ap pral mete w nan travay papa. Damn! Bagay yo rèd la wi men. Pa bon nan men nou la menm. Kèt mesye, tout sa n fè men nou pa ka jwenn bagay sa men. Bagay yo cho nan men nou la men. Sa fè nou nenpòt 3 jou deyò men. Nou gen 3 jou deyò men. Bagay yo rèd la wi mafya. E n al kot lepè a, n panse lepè a t ap ba nou bon enfòmasyon men lepè a pa ba nou bon enfòmasyon men. N panse lepè a t ap ba nou bon enfòmasyon men. Lepè a voye nou anlè la. Nou jwenn ak tèt nou la. La, mare, mare, mare nou la. E si n al kot patwon an, kisa n pral di patwon an kounye a? E jodi an ba nou 3 jou, nèg la te ba nou 20 segond menm. Ou gentan konnen si n al kot patwon an la, e bal kè l ap ba nou menm. Vle ou non pa la, pa. Non, n ap chache l, n ap jwenn li monchè. Nou pa ka pa jwenn je wouj la papa. Lari n pou pran pou n chache l kounye a la. Dil sa se yon dil ki enpòtan menn. E jan m ap gade la frè. Dil la ap dwèt pou nou. Vle ou non pa la, lari n ap pran papa. Dil la ap dwèt pou nou, si n pote l ba patwon an, ou gentan konnen patwon an p ap ba nou anyen ladan. Non, vle ou non pa depi nou jwenn li, nou pa goumen pou tèt nou kounye a la papa. Ya, dil la ap dwèt pou nou nan moman la. Dil la ap dwèt pou nou. Ebyen, ann chache, ann chache pi wo a la. Petèt nou te ka jwenn yon moun menm. Nou poko ka tounen pou lepè a la. Non. Carlos ki voye de sòlda l la, epi sòlda yo vini, yo fè derespektan, tire, epi bwake zam anlè, epi fè bri nan baryè a, pale anpil, epi lè m wè sa, epi kaka tout bèt e mwen menm li rele, lè m parèt m al pale ansanm avèk moun yo, epi yo bwake zam sou mwen, epi yo di m ke yo ale, lè yo mande m pou m di ke ou pa la, epi yo jis pale di ansanm avè m, epi m pale di ansanm avè yo tou, men gen youn ki di ke l ap tounen, epi tounen l tounen, l ap tounen fò l jwenn bon rezilta, jis m pa konn e kisa ke ou te genyen avèk bòs la, men m panse si bòs la te bezwen epi l t ap jis rele w nan telefòn epi pou l pale ansanm avè w avan l voye kòmsi m ta di. Anraje l yo, ou mèt di chen anraje l yo. Bon, kanmenm, paske yo tèlman fè bri nan baryè a, lè kaka tout bèt wè kòmsi, malgre w konnen kaka tout bèt li menm, men kaka tout bèt li ye epi li pa nan blag, epi jis li te eseye kanpe dan ansanm avèk mesye yo, men te gen youn ki tèlman fè reyaksyon, li di lè l tounen, l p ap tounen pou blag, epi jis m pa konn sa k pase. Kaka tout bèt! Wo patwon! Vini pale w. An mwen patwon. Mwen sèvis. Anpil sèvis. An mwen konnen depi m la patwon tèt frèt. Anpil sèvis. Pa gen pwoblèm patwon. Ou gen machandiz. Bon. Mwen pa gen pwoblèm patwon. Ou tèlman ban m sèvis, mwen renmen sèvis mwen. O patwon! Sa ap akonpanye sa w genyen an. O patwon! M renmen sa wi. Ap akonpanye sa w genyen. M renmen sa wi patwon. M renmen sa patwon. Respè pou ou patwon. Ok cheri, m pral rele bòs la. M pral rele misye pou m konn sa k te pase. Bon, se pou fè sa kanmenm paske mesye yo tèlman awogan epi yo di ke yo vin chèche dil lanmou w epi malgre m di w pa la epi gen youn ki tèlman eksite sou mwen epi li di m wi lè m tounen m pap tounen pou jwèt non. Epi jis, epi gen youn lòt la menm prale epi l brake sou nou kareman, epi se kaka tout bèt ou konnen kaka tout bèt pa nan rans li menm, epi li jis pete bal dèyè yo. M pral rele bòs la. Yon ti tan m pral rele bòs la. Men ok, men patwon an ou konnen fò tèt ou pa tèlman di, paske m te di w sòti avèk kaka tout bèt ou te di m non avèk Baby Love pou sòti, epi m te plis konfye kaka tout bèt, men Baby Love malgre ou konnen li pa play tou men Jis ou konnen mwen menm m pi fè kaka tout bèt konfyans ke baby love. Yeah, ou konnen cheri. Pase bagay a m pa ta ka kite l pou kont li, ni tou mwens ke ou menm tou ou la, ou konn bagay yo. Bagay yo deja la deja. Non cheri, m konprann, m konprann sa, m konprann sa, men pou mwen menm, si w te tande m ou ta prale avèk kaka tout bèt, ou t ap kite baby love. Non ou konnen, m pa ta ka kite tout bagay yo ansanm avè w la. Pase kaka tout bèt li menm, ou konn wòl pa l l ap jwe a la. E sèl li te ka jwe l. E le jou m gen kaka tout bèt tonbe e l pap tonbe. M pèdi. Men eske moun sa ke ou rankontre a, m ka konprann moun sa ba w sèvis se vre, men eske moun sa ou rankontre a ke ou ame l la, eske ou panse moun sa ap ka ba w sèvis? Paske pou reyaksyon misye fè avè m lè m tonbe a, Reyaksyon misye demoutre m son nèg ki kapab, ki ka travay e ki konn sa l ap fè a. Kote m tonbe a sèl misye te ka leve m, pa gen moun ankò. Misye gen kran, misye pa pè bal, li pa pè figi. Se yon nèg kopi pran m sou menm moto m ankò l pati avè m. Bon, m ta swete antoulèka e kòm m pa konn non mesye mèsi pou sajès ou. Men antoulèka m ta swete kòmsi ou dèyè do bòs la men fò w ba bòs la sèvis paske baby love li menm li te djanm baby love djanm wi men ou konnen sa vle di ba yo e konsa yo ye ka e nan echan epi jis li menm li tonbe men ou menm m ta renmen kòmsi epi pou ba bòs la bon sèvis epi li menm pou l ka ba w bon sèvis tou. Patron la pou m kòman paske nèg sa yo pa ka vin fè derespektan sa la relel pou patron. Rele men, nèg yo pa respekte moun menm. Oh yo vin nan nan. Nèg yo pa ka antre nan baz nou la bagay menm. Pa vin fè derespektan sa. Rale zam, pa gen bagay sa menm. Nap sone la wi patron. Nap sone. Sa fè telefòn misye ap sone konsa? Yo, alo. Alo, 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 bòs mwen. Wi, sa k regle menm? Ah men, nou voye nèg yo vin fè yon derespektan nan baz mwen la men, m te di w pa voye nèg yo kote m men, paske m pa gen kòb m ap bay men. Avè w la menm, di m non, di m, di m, di m kisa yo fè avè w la menm, yo tire sou ou nèg. Nèg yo vin pale avè m la, yo pale byen fò avè m, men man ki sekirite m yo di ka bagay sa menn. Yo, m p ap pran sa nan men w tande frè, pa gen bagay sa tande menn. Paske nan kesyon dil, ou konnen dil pa fèt konsa menn. Ok menn. Sa pa gen pwoblèm non, pa gen cho. Ok. Anben ok bòs mwen. Ok bòs mwen. Anben ok, ok, ok. Kèt mesye, men nèg voye nèg yo al kot bòs la, nèg yo derespekte a y al fè avèk bòs la. Nèg sa yo m pa ka konprann yo menm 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 non. M pa ka konprann nèg yo, kòm bòs la deyò, ou pa gen dwa rale zam sou bòs la menm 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 menm. Yo sipoze pot misyon ban mwen epi mwen se si pou m rele bòs la pou m rele bòs la. Sa k gen la patwon? Sa k gen la mesye? Ah nou poze la patwon. Sa k ap fèt piti? Anfòm? Mesye kote nou jwenn ak nèg sa mesye? Sa misye patwon, nou jwenn misye ap plenyen mizè l, ap plenyen li pa gen kòb, li pa nan travay, li pa nan anyen. Ou konnen depi m reprezante misye devan w, misye ap plenn. Ou reprezante misye devan m? Wi, paske m pa ka pran afòs kouray mwen fò m mennen l pa ou menm. Anben pa gen pwoblèm non. Paske yon patwon ret yon patwon. Piti, ki jan de travay ou renmen? Bon, bòs la, m p ap ba w manti, bagay yo tèlman ap mal pou mwen. M pa gen manman, m pa gen papa, e mwen ki ba tèt mwen. M gen madanm, m gen pitit, m pa ka fè anyen. M pa nan travay, jis m bezwen travay pou m defann degouden pou m e pitit mwen. Kèlkeswa travay m jwenn nan, m ka fè. Jan de travay pa m nan pou di w ka travay ladan. Ki jan de travay li ye, bòs la? Ou ta renmen konn jan de travay li ye? Wi. Travay pa m nan, se manyen zam li ye. Sa se yon bèl kout pye, bòs la. Ou ka manyen zam? Wi. Ban m di w, si m voye w nan lari, èske w ka travay pou tèt ou pote ban mwen, mwen pou m ba ou? Wi, m ap travay pou tèt mwen epi m ap travay pou m pote pou ou. M ta swete yon erè pa ta pase w. Bon, m panse ke apre Bondye nan syèl la p ap gen erè k pase non. Pa p gen erè k pase? Bon, m ta swete sa. Anben, ok, pa gen pwoblèm. E, Sezi Kilò. Bòs mwen. E, Egwi. Bòs mwen. Anben, men sa k gen la, kòm nou te pou kont nou, nou te bezwen yon lòt moun ki pou akonpaye nou. Nou pral mete ti piti sa nan mitan nou. M pa konnen se nou menm k ap kouvri pou li, oswa se li menm k ap kouvri pou nou. M ap ame w. Paske m ap voye w nan lari. Men m voye w nan lari a, kèlkeswa sa w te rankontre, pa rale zam. Ok? Pa rale zam. Ok. Men zam. Men m ap mande w anpil eskiz tou wi, tout bagay. Egwi. Ou wè zam sa, m ap ba ou l. M ba ou l, m pa voye w nan lari pou al fè vyolans. Ou tande sa m di w? Sèl moun m mete nan lari a k ka rale zam kòm inosan, e sèl ti piti sa a nou mennen ban mwen. Ok? Ok, men zam. Ok, m pral mete nou nan lari. Lari a pou nou. Al chache sa k gen pou nou pote ban mwen. Ok? Ok, m lage nou. Lari a cho, lari a cho. Ou tande poko, tande poko. Gad anba, gad anwo. Leve pye w, monchè fò w leve pye w. Lari a cho, lari a cho. Ou tande poko, tande poko. Gad anba, gad anwo. Leve pye w, monchè fò w leve pye w. M ap tann ou devan la menm. Pase mwen, wè bous sak nan menm nan la madan prezidan, senatè, tout bagay, fò tout pase la. Depi m ouvè l fò tout bagay antre. Bòs mwen, m pa kache di mwen, m pa janm voye yon lafimen non, dènye ane pou m voye yon lafimen pou m anlè wi frè. Anben n ap fè l papa, fò n fè l menm. On fwa wi. Anben oke menm. Pa gen anyen non, pa gen anyen, pa gen anyen. Bon m di w pa gen anyen nan men m, pa gen anyen. Pa gen anyen. Shit man. Pa gen, bon m di w pa gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen men, shit. Pa gen anyen non men, shit. Pa gen anyen non medam, pa gen anyen vre non medam. Bon m di nou pa gen anyen medam, pa gen anyen vre non medam. Pa gen anyen vre non medam. Bon m di nou pa gen anyen. Shit. Pa gen anyen medam. Nou pa kwè non. Pa gen anyen medam, pa gen anyen medam. Shit. Pa gen anyen medam. Shit. Pa gen anyen vre non medam. Pa gen anyen medam. Hey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. kaka non, tire kaka non. Nèg yo, e medam yo pran ni, gade pa de bat yo bat mwen, yo pran m nan cheve, yo fè m woule atè. Ou wè eta m? Ou wè eta m? Ou pa lè medam ki jwenn mwen lòt devan la, e pa de bat yo pa bat mwen, yo rale zam sou mwen, menm zam sou mwen yo pran. M pa konn sa pou m fè. Atè m ta kouche pou m. Kisa w te di m ou t ap fè? Ma chérie. Ah, kisa w te di m ou t ap fè? M pa nan pil ma chérie avè w. Kisa w te di m ou t ap fè? Son ti tirè, se patwon m, se a patwon m mwen ye. A patwon w ye, sa zam ap fè nan men w? E vòlè k konn gen ak zam, ou pa ka di. Medam yo ban m yon kout pye la, e pa de fè mal l ap fè mal non. Ou gen zam? Ou te gen zam? Wi, yo pran zam nan sou mwen wi. Ah, wi m te gen zam, m te gen zam. Oh, bravo. Tande cheri. Ey, m byen kontan, ou wè mwen menm, toutotan tèt mwen pa di m fè yon bagay, kè m pa deside, m p ap janm fè l. Ou wè si m te renmen avè w kounya se nan kaka m t ap tonbe. Chak fwa w te di m konsa e konstriksyon ou t ap fè. Toujou avèk ou cheri, sa fè nou pa renmen cheri. Paske ou se yon vòlè, ou pa yon moun serye. Ou pa yon moun serye. Si w te yon moun serye, ou pa medam yo pa ta ka lage nou atè. Cheri, di m kisa pou m pwouve w. Di m kisa pou m pwouve w pou sa ka bife cheri. Monchè, ou pa yon moun serye, wè. Antouka, m pral kwaze a medam yo. Dayè medam, di m ki wotè medam yo. Gen youn ki kout, gen youn ki wo, gen youn. Gen youn ki gen yon stil gason, gade li prèske menm jan ansanm avè nou. Dam sa e pa de kout pye yo pa ba nou non. Ok, wè antouka depi nou banm manti map konnen, wè m pral kwaze a medam yo dayè zanmi m yo ye, depi w wè yo di m verite wè mwen renmen avè w. Ma chérie, n ap toujou renmen wi cheri. M renmen w anpil wi cheri. Sa pou m pwouve w cheri. Antouka m ale epi Waw. m ka kontan. Jan map gade la menn, nou poko janm ka gen kontwòl bagay la la non frè. Bagay yo mechan menn, bagay yo mechan nan men nou la anpil papa. Yo, tout sa n fè lepè a menn, nou pale a lepè a jantiyès menn, lepè a pa janm ka di nou menn si bagay la son moun ki te retire la, a si e pa yon moun ki te retire l menn, e m gen kontwòl ke se lepè a oubyen son moun pou ki retire l, e antre de bagay sa yo menn. Monchè, lepè a pa ba nou okenn bon rezilta la menm non. Jan m wè la, genlè son bagay nou pral pwomèt lepè a pou l pa ba nou bon rezilta, jan m wè la. Non, nou poko ka ofri lepè a bagay yo konsa. Fò n brase lari a anvan. Si n pa jwenn anyen nan lari an, wè jan m di w lan, si n pa jwenn okenn moun ki ba nou enfòmasyon ke se nan men moun li ye, nou ka al kot lepè a epi n di lepè a n ap ofri l twa kyèl bagay la epi pou l di nou sa t pase a sa t pa pase. Ok, man, bon m di w bagay tou. Ou wè jan bagay yo vin ye nan men nou la, papa. Bòs la gen dwa met lapolis nan mouda l epi l lage lèd ti gede nan lari a nan mouda nou tou, bòs la. Ah, ou poko janm konnen, paske nou gen nenpòt 3 jou deyò la menn, 3 jou menn. Li te ba nou 20 segond sèlman, patnè. 20 segond sèlman li te ba nou pou nou te deyò la. E 20 segond lan mennen 3 jou, e nan mare kòmsi e nan mawon n ye la, nèg a pa janm wè nou. Ou poko konn ki chen anraje l lage nan mouda nou la, mafya. Nan lè n ap pran lari a la, oblije ap veye anwo, veye anba. Ah, ou konnen ou poko konn kiyès ki blomay la, monchè. Ti egare, nenpòt ti egare l ta lage dèyè mwen, ou konnen mwen. Depi n sot nan lari a la, patnè, ap veye anwo, veye anba, sa n jwenn nan tou, n ap tou pase sou li, paske nou Ah, mwen, m pa kache di w. Cho, cho nèt, patnè m, cho, cho nèt. Pa kache di w, kan m wè bagay yo kòmanse move la, frè. Kan m wè bagay yo kòmanse move la, frè, ou konn sa m pral fè, frè, m pral desann nan peyi m, mete gwo djab sou mwen, epi pou m chache dil la, epi m fann tèt bòs sa, on fwa. On fwa li, mwen m deja lan sa, ou pa m al met bagay sou mwen, patnè, on fwa li. Fann tèt li on fwa, paske je wouj la enpòtan, frè, e pa ti bagay non t ladan, frè. E pa ti bagay ki anndan bagay sa non, frè. Ou wè lè w fin gen bagay sa, frè, ou wè Bondye a fas li, frè. Ou wè Bondye a fas, se sa k fè w wè bòs sa, li te ba nou 20 minit, li te dedouble, paske li gentan konnen bagay la gon enpòtans menn. E pandansetan, si n jwenn li, m pa pral bay bòs sa, frè. Ou wè jan m di w lan, m pa pral bòs. Se sa k fè w wè n ap chache l la, frè. Depi n jwenn li, nou pa pral nan fè anbisyon. Nou ba li vit, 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 epi bay, epi tout bagay. Ya, n ap poze la. Ya, n ap poze la, epi pou n wè ki sa k ap vin jwenn nou an, epi dja, pou nou tout fè l on fwa. Ah, ou konnen, nenpòt ti egare t ta vini, e zo l n ap pase nan paswa, ou konn kiyès.